Bonjou, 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 kòman nou ye? Bon dimanch ak tout moun. Mwen salye nou. E, ou konnen sa ban m remò? Sa ban m remò e regrè lè m wè Ayiti, listwa di nou ki fè 22 zan ap okipe Repiblik Dominikèn, men Repiblik Dominikèn, gade l. M ap poze, wè sa poze m kesyon, èske se paske, m pa menm ka di sa m ap di a, paske e pa reyalite a. Paske Afrik di Sid, se pa moun blanch yo gen ladan yo. Lòt peyi yo, se pa moun blanch yo gen ladan yo. Pifò peyi Afrik yo pa moun blanch. Men w ap pale, gen anpil peyi nan Afrik ki pi mal toujou ke nou menm nan Ayiti. Men, wè sa n ap viv la. Monchè, se sèl nou menm ki konsa wi nan Amerik la. Nou pa vote moun, se vòlè n ap vote. Nou gen kat elektoral nou, lè nou vote, lè nou resi vote yon prezidan ki vle fè yon bagay pou peyi a, nou pran se ki pa pou li yo, nou vote yo, depite ki pa nan pati l la, nou vote yo, kounye a lè tout sa l vle fè, nèg yo kanpe an kwa, paske depi l travay, e pati pa l la ap pase moute, l ap grandi. Epi peyi a menm, e nan avantaj peyi a l t ap ye, enben yo yo p ap dakò. Lè nou vote yon prezidan, se pou nou vote l avèk tout senatè l, tout depite l, mezi sa k pa fè pati ekip la. Konsa, pou prezidan an travay. Ou ka imajine w avèk ki pwen m santi m, lè m ap gade pou m wè Ayiti. Se pa menm yon vil lwen non. Kapital la menm tankou kote m ap pase la ki se Santo Domingo, kapital Repiblik Dominikèn. Ou wè sa, anpi tou, kapital yon peyi se la k pi pwòp, se la baz ekonomi an chita. E nou menm ki sa k chita anba? Baz gang sèlman k chita anba, avèk baz nèg k ap fè koripsyon, baz vòlè, baz asasen. Pa fè yon jan e nou k ap wè l wi jenès la. Lè nou ap vote yon moun vote l, fò nou chèche konnen ki prezidan n ap vote a egzak epi vote l avèk tout senatè depite l. Konsa pou se nou k ap wè l pou e nou ki jèn k ap mache nan peyi moun pou nou wè kòman avni nou a ye demen. Si nou pa fè yon bagay e nou k ap pi wè l toujou wi ok. Lè w ap gade Repiblik Dominikèn se yon peyi k ap avanse nan tout sans. Moun pa rayi moun pou afè yo. Tout moun ap chache travay pou yo gen pa yo. Sa k pa vle, sa k pa vle gen pa men y ap travay pou yo. Se gwòg y ap bwè kleren e kouman rele a wonm yo bwè l. Men nou menm Ayiti, malere a sot kote l soti li vini avèk yon ti kòb li fè yon ti biznis. Nou menm l ap bay sèvis ankò nou pa wè sa pou nou fè e touye pou nou touye l. Hein? Nou pa wè sa pou nou fè e touye pou nou touye l. Anpi nou vle pou peyi a avanse woy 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 prezidan pa travay prezidan pa fè anyen. Anpi lè nap fè manifestasyon kraze brize ti sa pat genyen non men ti sa ti kras sa ansyen yo te fè a nou pran nou vide la nou vide l atè. Anpi nou vle pou peyi a avanse lap avanse sak fè nou pa vite vide vagabon ki anpeche peyi a avanse atè pito olye pou nou vite vide sa nou genyen atè. Ou pa konnen sa w gen ou gen nèt. Vide sa w gen atè li pa opsyon. Se vide sanginè ki pa vle peyi a avanse a atè. Konsa ma wè n ap fè yon bagay. Sispann kraze peyi a. Se pou nou sispann. E sa k fè m fè videyo sa e pou nou ka se pou nou ka jis wè gen moun ki gen moun ata yo mouri yo pa janm menm fwontyè yon peyi yo pa konnen. A vle di Bondye fè m gras mwen menm m konnen Repiblik Dominikèn kote ki ap maltrete nou tèlman. Men de tout fason m konnen l kanmenm. Epi se yon peyi ki gen egzanp menm pou Ayiti swiv. Ayiti ki egzanp li gen pou yon peyi swiv? Hein? Gen peyi ki pral plen, plen, plen nasyon an avèk zam. Epi fè nasyon ap kraze nasyon an. Mwen daprè sa m konprann. E pa de grenn nèg non ki gen zam Ayiti pou touye. Bon ou tande lòt la di konsa, li gen zam pou l desann elikoptè. E pa manti, li gen zam pou l fè sa vre. Zam ki ka desann elikoptè, desann avyon, li gen sa vre. Kote zo jwenn yo? Se sanginè nèg sal. A kat elektoral nou te vote yo k fè al nan pouvwa yo ka fè sa yap fè a. Konprann? Gen anpil nèg gen nèg nan pouvwa k fè. E pa di ke tout bagay se nèg moun kap fè biznis non. E pa tout bagay ki biznisman non. Gen bagay nèg ki nan pouvwa k fè l tou wi. Nèg ki nan pouvwa k gade. E moun sa yo kap fè bagay sa yo menm si ou t ap koupe zòrèy yo, yo p ap di ki moun non. Konprann, yo p ap di ki moun. Se lè ou ta pran yo, kòmsi w ap ba yo yon presyon ki di, ou w ap peze yo yon bagay nan zong yo, lè yo santi fyèl li ap pete, ya di w. Men nèg sa yo touche pou yo pa di, pou yo pa pale, pou yo pa nonmen non moun. Sa y ap fè a pou sèlman fè l wi. Monchè, e ti bout videyo sa m t ap fè moutre nou. E sa ka rive, sa ka rive mwen pa gen, sou chèn YouTube la mwen genyen an, mwen, non sèlman m pa travay fasil, e m jis fè l tou pou dèfwa pou m ka moutre kèk bagay. Sa ka rive li pa gen anpil abòne, men gen anpil moun ki gade l, li ka wè kèk bagay. Ou konprann? Bon, e pa sa m bezwen, e pa abòne a non, men se konsyans lan. Dakò? Tchaw tchaw. Sa Mik te avè nou.